Tidjo, de son vrai nom Jeff Pierre Jefferson Jean-Baptiste, est conteur et pas des moindres. Pourquoi la construction du Fort Jacques, ses dimensions, son histoire, tout y est dans la petite tête de Tidjo, en créole bien sûr. Fò Jak la gen de fò. Sa li menm se Fò Jak, Fò Aleksann se yon lòt montay. Fò Aleksann nan li menm li pa t fin acheve akòz lanmò de Desalin an 1806. W ap jwenn te gen yon rezèvwa anndan fò a ki te mezire 16 pye edmi de pwofondè. Li te gen 8 pye edmi de dlo, 8 pye de dechè. Lè m di w dechè a, e pa po non m di w. Fatra. An fransè m di w li la. 16 pye sa, si w ap evalye l an mèt l ap ba w 5 mèt 20. Nan epòk sa, pou rezèvwa sa te kab pran dlo, tout pati fò a te kab kouvri an adwaz. W ap jwenn nan epòk sa a, e twa peyi te nan lagè, se te Lespay, Lafrans, Langletè. Lespay li menm te mande Ayiti yon gè. Li mande Ayiti ki tout zam li genyen. Ayiti di zam pa l la rele flèch e po lanbi. Lè Espay li tout diksyonè a parèy, li konprann flèch, men li pa konn kèske sa vle di po lanbi. Arive arive l bay Ayiti pot laviktwa. Men vrèman ke po lanbi se pa t yon zam li te ye, se yon siflè, yon sòt de rasanbleman. Lè w soufle l, patizan w rasanble, men si yo ba w kout l ou p ap kanpe. Nan epòk sa pa t gen radyo kominikasyon, e li yo te reprezante kòm radyo kominikasyon. Kon nan epòk sa lame a te pi pre, e nan plas katedral la li te ye. Pa t gen ni machin ni avyon ni elikoptè, e pa bato fransè yo te konn ap parèt. Gon tinèl ki relye de fò, Fò Jak e Aleksann. Ou te ka pase nan tinèl sa pou al nan Fò Aleksann, men l bouche avèk rasin bwa tranblemanndetè. Gon sal de konferans se kote grenn sòlda yo konn reyini avan lè lagè pou konn sa y ap fè. Nan epòk sa pa t gen elektrisite, yo te reprezante koton, kòn bèf li maskriti, pou yo te kab fè tòch pou yo klere. Gon kacho, s on prizon yo te fè pou sizanka ènmi blan fransè ta genyen de retounen, men fransè yo pa t janm arive tounen ann Ayiti, paske kenn fwa ann Ayiti pa t gentan patisipe nan gè. Esklav k ap fè rebèl yo te konn met ladan yo, sa k pa vle travay yo, yo pran yo, yo tiye yo, pran so yo pou yo kab konstwi fò a. Nan epòk sa pa t gen ni sab ni siman, te gen sab men yo potko itilize l. Se te avèk san moun, san bèt, sann dife, bagas kann, siwo, lacho, zonyen si yo konstwi fò a. An 1984, sou Jean-Claude Duvalier, Expo de la Culture vin fè restorasyon nan fò a avèk yon ti siman. W ap jwenn gen yon dòtwa, se li ki te rete orijinal depi 1805, reparasyon pa t janm fèt ladan l. E sal pou sòlda yo te konn ap dòmi. Nan epòk sa pa t gen kabann, sòlda yo konn dòmi sou yon nat ki yo te rele atè miyò. W ap jwenn gen 12 kanon sou fò a. Gwo kanon tire 23 kilomèt de lon. Rèn ki te fè kado l la e larèn Elizabèt, Jòj wa èk Sèn de Angletè. Kanon sa yo bay 50 esklav leve l. 50 pa vle leve l, yo tiye 25, yo di pou 25 leve l. 25 pa vle leve l, yo tiye 20, yo fè 5 leve l. Rès 11 kanon yo tire 17 kilomèt de lon. Pou sot la al Petyonvil e 15 kilomèt, ka nan epòk sa lamè a te pi pre. W ap jwenn gon fou kote yo konn fè pen, lè pa t gen farin de ble pou yo te kab fè pen. Se mayi yo te konn itilize pou yo te fè pen. Yo te rele pen sa kabich. Gon sal minisyon kote yo konn sere zam boulèt kanon. An 1997 sou Preval, yo vin fè l tounen yon sal espozisyon. E fotokopi Moniman Istorik Dayiti an anndan l. Men, Fò Aleksann nan li menm, li te mal konstwi, paske konn Fò Jak la li menm li te mal konstwi, yo te bezwen domine lès. Fò Jak la li menm e sèl lwès la li te ka domine, sa vle di li te ka domine tout Pòtoprens. Aleksann bezwen moute sou yon lòt montay, l al konstwi Fò Aleksann pou li te kab domine tout kat kou peyi a. Fò Aleksann pa t fin acheve akòz lanmò de Desalin an 1806. Desalin mouri 17 oktòb 1806, alantou Pòtoprens, o Pon Wouj. Men se aprè lagè Vètyè, 18 novanm 1803. Pandan Jean-Jacques Dessalines tande gè sa, li voye pase Aleksann Petyon lòd pou l kab konstwi yon fò sou tout montay ki kapab domine de vil. Aleksann Petyon se te yon afranchi, li t ale achitèkti de Vauban an Frans. Li t al an Frans, li t al vin pran plan fò a pou l te kab konstwi l ann Ayiti. Fini wi, sèl sa m te ka di nou. C'est pas fini. La deuxième langue officielle de la République est aussi disponible dans la bouche de Tidjo. Écoutons-le. Konsa, ici c'est deux forts. Ici c'est Fort Jacques, Fort Alexandre, plus haut sur une autre montagne. Maintenant, il y a un réservoir à l'intérieur du fort qui mesure 16 pieds et demi de profondeur. Maintenant, c'est 8 pieds et demi de l'eau, 8 pieds de déchets. À l'époque, c'est trois pays qui en guerre, c'est l'Espagne, la France, l'Angleterre. L'Espagne a demandé à Haïti la guerre. Il a demandé à Haïti qu'il il avait. Haïti dit maintenant, je flèche pour Lambi. Espagne va au dictionnaire pareil, il comprend flèche, mais on n'a pas compris pas pour Lambi. Il a donné Haïti pour la victoire. Maintenant, il y a 12 canons sous le fort. Il y a un canon dedans d'Angleterre qui nous donne Haïti. Le canon là tire 23 kilomètres de long. On a donné 50 esclaves pour soulever, 50 ne peut soulever, on tire 25. Il a dit reste 25 soulevés, 25 ne peut soulever, on tire 20, 5 soulevés. Maintenant, c'est comme ça je te dis. L'histoire, un perpétuel recommencement, dit-on. Tidjo poursuit son récit, mais cette fois dans une autre langue. M di konsa, this is too far. This is Fort Jacques, it's Fort Alexandre over there, is not finished. Because Dessalines died 1806, Fort Jacques construction 1805, after independence 1804. One spoon, 16 feet, one oven, bread cookies, one munition, one munition open, one munition is closed, one room, sleeping soldiers. One tunnel in going to Fort Alexandre. One tunnel is closed. One jail, French people. French people no come back Haiti. French people come back Haiti or going to jail. 12 cannon. One cannon English, 11 cannon French. One cannon English shoot 22 kilometers. 11 cannon French shoot 70 kilometers. You give the 50 soldiers, I do kill some cannon English. 50 no do kill, you die 25. You have 25 no live. You die 25 ready kill some cannon. You know I park some cannon in Mobile, 1994, so some cannon. Dessalines die on 27 October 1806. Finish the story in English. Yes. Thank you. Surtout, ne demande pas à Tidjo de vous conter ça en espagnol. Les quelques rares notions qu'il détient lui servent d'atout pour soutirer de l'argent aux visiteurs parlant la langue de Cervantes. Comment s'y est-il pris? D'où lui vient tout ce savoir ? Se demande-t-on. Il y a des secrets que beaucoup d'entre vous ignorent, pourtant Tidjo a la réponse. Gen blan yo la, lè yo vin avèk gid espesyal yo tou, konprann? Moun k ap kondui pou yo bagay sa yo. Mwen, lè m ap esplike yo an kreyòl, chak sa mèt la di, nèg k ap gide blan an, li menm, depi l di yon bagay, mwen m kenbe l. Sa fè konbyen tan depi ke w ap monte desann nan sit la? Mwen menm, pa trè lontan, konprann. Èske w lekòl pou w kenbe tout bagay sa yo nan tèt ou? Èske w konn li? Wi, m konn li, wi. Nan ki klas ou rive? M te lekòl Petyonvil, Kamade Perrodin. Èske w toujou al lekòl? Non, paske papa m fin fou, manman m vin mouri. Èske w pa ta renmen al lekòl? Wi. Èske ou pale avèk moun pou ta di yo ke w renmen, ou ta vle al lekòl? Gen lè yo vin la e manti yo ba ou, yo mèt mete yo dou avè w, karese w, yo ba w, yo fin ba w may la, epi yo pase may la sou ou ankò. E ban mwen tout non w. Mwen m rele Jeff, Pierre Jefferson Jean Baptiste. E si ou ta sipoze ba yo istwa an espanyòl, kòm ou di ou pa ko twò fò nan espanyòl, ban nou yon ti espanyòl. Lè yo vin la, si pou m mande kòb mwen, m ka di, bay, money, an espanyòl. Paske konnen nan lavi a e kòb la t bay avèk lekòl la. Èske w pa ta renmen pale espanyòl la tou? M ta renmen l, m ap fè l, men konnen li menm li pa difisil non. Men li tèlman lejè fò ta di l dlololo. Ban nou yon ti espanyòl. Lè m ap esplike fò a an espanyòl, depi m moutre blan apre sa m nèk di yo dos fort. Sa yo konprann sa. M di aki Fò Jak, aki Fò Aleksann. Yo konprann sa. M di en túnel relié la en Fò Aleksann, yo konprann sa. Epi m fin avè yo. E lè w di yo pou peye w? Lè ti M pa di yo pou peye m non. Gen lè yo rive, yo konprann, lè yo rive bò machin nan, yo lage yon bagay nan men m. E se avèk lajan sa yo ke w viv? Wi. E kisa w fè avèk lajan an? Achte rad, m biye, m manje. E pou jodi a la, ou manje deja? Non, paske m pa gen kòb. Èske w espere jwenn kòb jodi a? I don't know, m pa konnen non. Zanmi, eskize, bouch mwen chape nan anglè a. Cependant, Tidjo, âgé de 13 ans, aimerait bien manger à sa faim, aller à l'école comme les autres enfants d'Haïti, avoir des loisirs. Malheureusement, orphelin de mère, les moyens lui font défaut. Aussi, on le trouvera toujours sur le parvis du Fort Jacques en train de conter des histoires, s'il vous plaît, en plusieurs langues.